Ba li, paske Bondye pa ba w pou l di w se inèdtan, dezèdtan, twazèdtan, non. Li di w, Bondye di w, ba, mete yon tan apa pou di l mèsi. Se sèlman sa. Men se pa, m pa ta renmen w itilize mo sa, paske mo sa fò anpil, lè w di sanble ou just te kreye pou use. I mean, Bondye wè nan kè m nan ki sans m vle di l la. Ou wè sa m di w la, but e pa kòmsi m pa mean li kòmsi nan yon sans, ok, Bondye ap itilize m. But m jis di, gendwa gon bagay, yon esplikasyon ki ka, like, bring light to the issue. Ann ale, brother Wishmy. Le direktè. Ann ale pou yon lòt bagay ankò, pou wè lòm. Pou wè kote Jezi Kris vin fè yon lòt. Apre dezobeyisans lòm, Bondye chache nou ankò. Ap toujou ap chache lòm fè yon pakèt tan ap rechèche lòm pou lòm retounen vin jwenn li ankò. Pa bliye lò nou sonje nan tantasyon, menm si se pa e sa li m ap pale, eskize byeneme m antre nan sa. Pa bliye Bondye di malgre lòm fin dezobeyi Bondye, Bondye toujou ap chache lòm. Paske se Bondye k al mande ki parèt, ki kote, kote w ye la. Bondye toujou ap chache lòm. Men, apre Bondye, apre dezobeyisans kote m te vle ale ankò a, si w gade nan Ansyen Testaman, ou sonje le sakrifis lontan kòman nèg yo te konn fè l. Si ou kwè, egzanp, m pa bezwen di moun konbyen pitit ou gen. Ou wè konbyen pitit ou gen? Pou chak timoun, chak premye ane, chak ane, premye jou nan ane a, m kwè, oubyen premye lè jou sakrifis la rive, li pral fèt la, pou chwa, pou ta achte yon ti towo bèf oubyen fò te oblije gen yon bèf, epi premye pitit la, premye pitit pòte bèf la fè oubyen bèf, e se li menm pou bay kòm sakrifis, pou al mande padon pou peche ou, peche pitit sa. Men, ou wè avantaj ke nou genyen jodi a, e sa fè n ap pale de, di salut. Avantaj sa nou genyen avèk la venue de Jésus-Christ e san koule sou lakwa, mwen menm avèk ou, nou pa dwe bèt sa yo ankò, nou pa dwe sakrifis sa jan l te konn fèt la ankò. Dezyèm bagay, se yon moun pou ki te konn ale nan tan lontan pou e sakrifikatè ak pou al mande. Jodi a ou pa bezwen. Jodi a se e sèl sa fè nou di nou pa pale de relijyon. E jodi a e sèl ou pa bezwen vin devan yon pastè pou al mande Bondye padon pou peche w. Ou gen aksè akoz de san sa, akoz de sakrifis sa. Sa vle di, men sèlman avèk sakrifis la, Jezi Kris pa mande w ni anyen, ni lò, ni dyaman, li sèlman di w li bezwen yon kè dispoze epi yon adorasyon, yon louwanj pou li menm. Sèlman sa Bondye mande w. Right? M pa konn si w dakò, bon, si w pa dakò mèt rete nan liy nan, m panse kanmenm Lespri Bondye va louvri lespri w plis sou sa e petèt yon lòt byeneme ka byen rele l adisyone yon lòt bagay. Ok sèvitè, mèsi anpil direktè, e n ap tann ou si gon lòt kesyon ou va rele nou ankò a la glwa de Dye. Mèsi anpil. Alright. Wi, frè e sè, pa bliye, n ap pale di sali aswè a, e nou te fè lekti nou, se nan Efezyen chapit, e nan Efezyen chapit 2, vèsè 5 e a 18, jiska vèsè 19 tou. E nou sèlman swete w pou w kontinye konnen, konekte avèk radyo House of Grace. Nou telefòn ke w ka rele nou aswè a, si w gon telefòn mwen, w ka rele mwen oubyen w tèks mwen. Apre sa, w ka konsilte nou nan nimewo ki nan radyo a aswè a la. Se nimewo 201 254 28. 201, aryè kòd la, 201 254 28. 201 200 5428. E nou di w n ap tande w, n ap tann ou, si ou menm ki gon, ou gon bagay ou ta vle di sali a. Bon, gon byeneme ki sou liy nan ankò, e nou di w House of Grace Radio, n ap tande w. Yes, Bondye beni nou. Bondye beni w sèvitè, kòman kwa ye? Trè byen gras a Dye. Ah, se pastè Evens. Ay pastè Evens, kòman kwa ye, kòman fanmi an ye pastè? Trè byen gras a Dye, mèsi. Wi, ah, bon, m panse m t ap konekte dirèkteman avèk radyo an. Ou bon, ou mèt pale, ou an dirèk wi pastè, paske ou twò pre radyo la, bon, ou an dirèk. Ok, Bondye beni nou. Ou mèt pale pas, si w on eklèsisay w ap fè pou nou oubyen w ap ba nou, w ap. Mwen trè byen gras a Dye mèsi. E m bay Bondye glwa, m di. Bondye mèsi ki ban mwen chans m kapab monte sou radyo a pou nou kapab etidye e pataje pawòl la ansanm. Gloire à Dieu. E m byen kontan Bondye fè nou gras aswè a nou monte depi lè etid la kòmanse nou t ap etidye ansanm, nou tande tout sa k t ap di, e tout kesyon ki poze. E nou gen yon frè nou ki poze yon kesyon ke nou tande souvan. E m sezi lè sèvitè a poze kesyon an, kote l di e li santi ke Bondye use nou, e paske li kreye nou, se paske, bon, m te kapab di sèvitè a, li oblije konprann rezon ki fè ke Bondye li menm li te kreye nou, e avèk warning. Avèk warning Bondye, lè l fin kreye nou, li fin bay nou pouvwa sou tout sa ke li menm li te kreye, e li ba nou dwa pou n pase sou tout sa ke li menm li kreye. Kounye a, li ba nou warning. Men kisa ki genyen, tankou jan ou t ap esplike, that le jou w manje fwi sa a, e men kisa k pral rive w. W ap mouri. Le jou w manje fwi an, w ap mouri. E nan kesyon sèvitè a poze an, nou gen tout rezon pou nou kapab bay Bondye glwa pou, paske, you know, bon, premyèman, e bon, m ta pral monte sou radyo an, e non sèlman m te gen pou m pale sou sali, e kesyon li poze an vin dirèkteman nan kote mwen menm m ta prale, toujou nan Jenèz. Gloire à Dieu. Paske ou konnen depi n ap pale de sali, nou oblije ale nan orijin, ki rezon ki fè ke Bondye li menm li pote le sali. E nou wè aprè chute de l'homme nan Jenèz 3, lè w ale nan Jenèz 3, e Jenèz 3 vèsè 15. Amen. La prophétie. Lè nou ale nan Jenèz 3, nan Jenèz 3 vèsè 15, kote Bondye pale, li di konsa ke sèpan ansanm avèk Èv p ap janm de moun ki pase menm kote, yo p ap janm de moun ki kapab fè rankont oubyen ki amitye. Menm jan an, sèpan an mòde l nan talon pye l, men l gon pitit ki ap sòti nan vant fanm sa a ki pral kraze tèt li. Gloire à Dieu. Men se depi la a, le salut kounye a kòmanse ap fè wout pou kapab vin jwenn nou paske n gentan peche. E nou wè ke menm avan nou menm e Adan avèk Èv soti nan jaden an, gen yon san k te koule. Paske nan Jenèz 3 vèsè 21, ou wè ke kote Bondye li menm te tiye bèt paske li pa t voye yo sòti do touni, li pa t voye yo sòti toutouni paske aprè la désobéissance yo vin wè ke yo pa gen rad sou yo, yo te kache kò yo avèk fèy bwa, kote ke now avan Bondye mete yo deyò li abiye yo. La a gen yon san ki koule. E m ap tande vrèman jan ke yo t ap esplike that avan Jezi te vin sou latè, that fò yon moun ta gen yon ti towo kabrit, bon, tankou mwen menm ki gen anpil pitit, m kwè ke, bon, mwen menm m t ap achte tout mache kabrit lan nèt, oubyen mache mouton an nèt, pou m ta parèt, pou m ta al mande padon pou tèt avèk madanm, avèk tout pitit ke m genyen yo. Men, akoz de sali Jezi li menm li pote sou latè pou tout moun ki kwè l. Pou tout moun ki kwè l, sali an la se yonn, moun ki kwè l lan se de. But lotrejou, m t ap preche, m te fè paralèl sa a. Gen moun k aksepte Jezi, men ki pa aksepte Jezi pou yo kapab resevwa sali an. Gen moun k aksepte Jezi se pou pitit, oubyen se pou yon maryaj, oubyen se pou pwoteksyon. E moun nan tande dyab ap manje moun, o bon, bon, pwoblèm nou gen jounen jodi a, gon kowonaviris ki deyò, w ap jwenn anpil moun ki kouri konvèti, paske yo konnen le sang de Jésus ap kouvri yo, yo pa pran nan kowonaviris, men yo pa konvèti. Yo pa aksepte Jezi pou y al nan syèl. Sa se gwo koze. Men se la anpil moun pa konprann sa yo rele salvation. Si yo. konprann delivrans sa, yo pa konprann nou menm nou te kondane etènèlman nan fènwa, kote ke Jezi li menm, the ultimate sacrifice. Kit yon moun panse ke Bondye li menm, Bondye li menm, e l ap use nou paske l kreye nou, men mezanmi, keswa sa ke w kreye, si w fè yon pitit, ou ta kouche ou malad, ou ta di timoun nan pran yon boutèy dlo pou ou oubyen al fwote pou ou. Amen, al fwote pou ou. Men si timoun nan ka kanpe l mache, te gon process kote timoun nan te kòmanse l te ti bebe, jiskaske l mache, jiskaske l vin gen konesans, li ka al fè yon te pou ou. Ok. Paske se sa ke mwen menm avè w nou bezwen konnen, ki kote Bondye li menm te pran nou, paske se pa nou tout ki te fèt, se pa nou tout ki te fèt kretyen, men malgre paran nou yo te konn ap bat tanbou, malgre paran nou yo te mechan, malgre paran nou yo se sèvis yo te konn ap fè pou lwa, men ni pitit ki kretyen avèk ni pitit ki vodouyizan fèt menm jan. Men Bondye li menm li konnen ki kote l pral pran w pi devan pou kapab fè lwanj li, pou ba li glwa ke li menm sèl merite. Se sa fè keswa jan ke w ta vire l, nou pa menm bezwen ale nan è ke w ap espire, nan lè w dòmi kòman w fè leve. Pa gen moun ki konnen lè dòmi pran l avèk lè l leve nan dòmi. Konbyen fwa ènmi an li menm monte avèk dosye nou pou Letènèl pete fyèl nou, se la Jezi li menm vin ap entèsede. Li di wi men se pou sa ke m te mouri, pòt gras la ouvri pou tout moun. Sa vle di ke depi nan chit de lòm, mwen menm avè w nan jaden Dedenn, toujou nan chapit 3 lan, byen ke Bondye te ba nou santans nou, men l te gentan fè pwovizyon pou nou. Li te gentan pwononse, li te gentan pwononse menm lè sèpan an, menm lè Satan, alelouya, ta pike dam nan, men gon pitit ki pral sòti nan vant li, ki pral kraze tèt Satan. E se la a mwen menm ansanm avè w, Jezi vini sou latè, alelouya, li mouri. Se sa k fè ke mwen menm avè w, ki kretyen, ki kwè jounen jodi an, nou gen espwa pou n al nan syèl. E tout evènman ki te gen pou pase sou latè gentan fin pase. M kwè yonn nan bagay ki rete kounye a la se pou Jezi vin pran moun pa l yo, moun ki kwè yo. Moun ki kwè yo. Amen. Moun ki kwè yo. Paske, sonje sa m di w, m fè de kwè. M di ke gen moun ki kwè nan Jezi pou delivre l, pou ba l grenn diri, oubyen pou geri malad, e maladi ke l genyen an, oubyen pou pwoteje l kont baka. Men, moun sa a pa kwè nan Jezi pou mennen l nan syèl, li pa menm konnen bagay syèl la menm. Moun sa a pa viv avèk yon esperans pou l konnen ke l pral nan syèl. Paske l vin aksepte Jezi pou yon bagay. Se menm jan nasyon t ap mache, pèp la t ap mache dèyè Jezi. Poukisa? Pou pen avèk pwason. Pwason. Gen moun ki t ap mache dèyè Jezi, se pou yo wè mirak ke l ap fè, yo enjoy that. Se menm jan nan legliz, depi w tande yon moun kapab pèfòme de twa ti gerizon la, wè legliz la plen moun. Tout kote y ap voye monte, tout kote y ap voye monte, wè legliz la plen moun. Men, mwen menm ansanm avè w, gen anpil moun, nou manje, nou netwaye kò a, nou bay kò a tout sa ke l bezwen, nou byen abiye, nou look good. Tandiske nou menm nou pa fè okenn preparasyon pou nanm nou. Tandiske pòt gras la ouvè. Now, gen pale de sali Jezi li menm pote, te pote sou latè pou nou, pou nou kapab asepte l, pou nou kapab resevwa l. Gen kiyès moun ki konprann kisa sali an ye? Paske gen moun ki konn Jezi, men yo pa konnen Jezi gen pou mennen yo ba Papa a. Bon, m pa vle pale twòp, pastè la prete, mo m te bezwen fè ti parantèz sa a, kòm sèvitè a te pale, li di Jezi genlè l santi ke Bondye ap use nou. Bon, se pa tout moun k ap bay Bondye louwanj. Pou m kapab fini nan sa m ap di an, se pa tout moun tou. Bondye, nan Sòm 150, dènye vèsè a di konsa, se pou tout sa ki gen souf louwe Letènèl. Everything has a breath, praise the Lord. Praise the Lord. So, si ou menm ou pap louwe Letènèl, ou santi ke ou gen pwoblèm avèk sa, gen yon lòt moun k ap louwe Letènèl. Oubyen, ou kapab gen pwoblèm avèk sa paske ou poko konprann pou ki rezon pou w kapab louwe Letènèl. Paske gen yon chante ki di konsa ke, lè m sonje kote m te ye, mwen leve men m anlè pou m kapab adore l. Chemen m te pase an, ou gen dwa pa pase nan chemen sa, men m konnen kote m te ye. M konn kote Jezi te pran m. M konn nan labou peche oubyen nan twou, nan bouch lanmò, anndan sèkèy. Jezi rale m, li mete m deyò. M gen rezon pou m adore. Sa kounye a vin sòti nan eksperyans ou gen ansanm avèk Letènèl. Paske se menm pwoblèm sa ki gen anndan legliz jounen jodi a, gon pati moun k ap di beni swa Letènèl ak dòmi nan je, avèk yon lòt pati moun, you know, k ap kriye beni swa Letènèl ki vole anlè. Yo di leve yon men anlè pou moun nan leve de men anlè, epi moun nan vole. Paske l konnen kisa Jezi fè nan lavi l. Se rezon sa ki fè ke etid sa n ap fè sou radyo an, li reyèlman enpòtan paske gen moun ki poko vrèman konprann aksyon sa Bondye li menm li fè, li voye Jezi ban nou. Non sèlman pou vin ban nou le salut, epi Jezi di konsa li menm li monte, l al prepare yon plas pou nou. Gloire à Dieu. Se sa ke m renmen an. Epi l fè konnen tou, kay Papa l gen plizyè demè. Gen plizyè demè. Sa vle di ke, you know, gen first class, paske si gen plizyè demè, se pa mwen menm ki di l. Alelouya, se pawòl la ki di l. Li di si l pa t ap, si l pa ta pral prepare plas la pou nou, li pa t ap di nou sa. So mwen menm ansanm avè w, alelouya, tankou jan l di nan Apokalips, moun ki batay. Ki pote. Moun ki batay, ki gen ki kontinye batay lan, alelouya, jiska lafen, se li menm k ap eritye. Wayòm syèl la. Wayòm syèl la. So m pa konnen, tout batay tout moun pa menm. Men, sa m ta ankouraje tout moun k ap koute nou patou nan lemonn antye, nou menm kretyen kounye an la, m renmen di sa, ou bezwen idantifye ki kalite kretyen ke w ye. Paske nan kounye an la, jan sa prezante, pa gen kesyon dimanch maten, kretyen dimanch maten ankò. Pa gen kretyen ki vin legliz pou moun ankò, paske legliz fèmen. Kounye a, si twonpèt la sonnen, si twonpèt la sonnen, ki kote w pral ye? Paske nou wè latè boulvèse. Ayayay. Se sa k ap vini. Nou pa menm bezwen antre nan sijè sa a, men ou bezwen idantifye who you are. What kind of Christian that, you know, Pastè, Pastè Evens. Yes. M renmen kesyon an tou, paske kesyon sa montre anpil moun, e avan sa w fè ladann nan, pou anpil moun konnen ke y ap adore Bondye, paske Bondye se Bondye. Wi. Amen. Paske Pastè, pastè, ou mèt rete sou, ou mèt rete la, pastè. Ale non, Bondye tande w sèvitè, Bondye ap tande w. Ale, direktè ou an dirèk wi. Mwen tounen ankò sou menm kesyon m sot poze talè an. But m santi ke premyèman, gon moun ki di m, oh, jan de kesyon sa ou pa poze jan de kesyon sa yo nan lè, like, moun nan kòmsi ap bug, like, ap bug me out, like, pou m apologize. Poukisa? Moun ki sou kote w la? Yeah, moun nan kote m lan. But se pa sa ki enpòtan. You see, premyèman, right, nou gen, lè w pa konnen, ou mande. Amen. E dezyèmman, jan Pastè Evens di l lan, nou tout pa t fèt kretyen. Se vin ou vin kretyen, right? Yes. So, chak moun gen yon dimansyon, gen yon dimansyon d'eksperyans nan levanjil, right? Amen. Mwen menm pèsonèlman, mwen te vin yon kretyen, mwen te, paske mwen konnen gen yon Bondye ki egziste, mwen vle konnen Bondye. Paske m pa konn Bondye, mwen vle fè eksperyans avè l. So, of course, si m gon kesyon, nenpòt kesyon li ye a, mwen allow pou m mande paske mwen vle konnen de Bondye m lan. M konnen gen yon Bondye ki egziste. Dezyèmman, Frè Evens di yon bagay, li di w, lè yon moun fè yon timoun, li gen espwa sou li, timoun sa demen li ka ba l yon vè dlo, right? Bon, se e pou sa nou la. M just learn yon bagay new. Li vin met nan tèt mwen, yes, Bondye te kreye nou, lè l di glwa, petèt mo glwa lan, m pa ka di l pa gen plas li, but mwen te wè li nan yon lòt sans. Petèt, sa li vle di, se ke Bondye kreye nou, Pou n ba, petèt nou menm, pou n ba l louwanj. Pou n ba l louwanj e pou nou kab fè yon moun konnen de li tou. Bwavo. E kounye a w defini mo glwa. Egzakteman se sa glwa vle di. Fè lòt moun konnen ki moun Bondye. So, you see, that's why, like, when nenpòt, lè nenpòt bagay ap nwi w, ou sipoze mande, paske se poutèt sa legliz te kreye. Legliz pa t sèlman kreye pou te bay Bondye glwa. Legliz te kreye pou te ede youn ak lòt konprann Bondye. M feel like jan Brother Evens ap pale a kòmsi li upset de kesyon. Non, non, e konsa Pastè Evens pale. Pastè Evens pa upset. Si mwen upset, Brother Evens, pou sa, pou kesyon w poze a, I'm not sorry. I'm not sorry because I know God is listening. I want to know. Tann yon minit, Pastè Evens. Any question that I have that, like, bugging me, I'm gonna ask it. It's not that I don't trust in God. Listen, God been giving me birth, been blessing me with, he blessed me with two kids and a wife. So God has been good to me, and I wanna be good to God. In order to be good to God, you have to, like, get to know him. When, lè yon bagay vin nan tèt ou, nan yon sans de tantasyon, ou sipoze chase l by konnen plis, e lè w konnen plis de Bondye, plis w ap renmen Bondye. W ap plis sèvi l pi byen. Yes. That was my point, and that's what I wanted to say. If I upset anybody with my question, I'm not sorry. I'm not sorry at all, because I want to know God, and because God has been so good to me, I have to get to know him. Praise the Lord, praise the Lord. Mèsi, Brother Richmy. Ou mèt ret tande toujou, n ap tounen avè w. Pastè Evens, ale non. Amen. Bondye beni w, sèvitè. Wi, lè w se yon sòlda, lè w se yon sòlda e ou konnen kote Bondye sòti avè w, avèk kote ke w prale, Amen. Yes. Wi, lè w konnen kote Bondye te pran w, kote l te pran w epi avèk kote l prale avè w avèk eksperyans, lè mwen menm pèsonèlman, lè m tande yon kesyon konsa, se pa fache m fache, paske nan pawòl la nou pa ka upset paske nou tout ap aprann ansanm. Paske se yon kesyon k pral poze, ki pral voye m reflechi kounye a la pou m al chache repons. Pou m al chache real answer ke ou bezwen ou menm pou kapab konprann rezon ki fè Bondye li menm li kreye w. Paske ke Bondye pa sèlman kreye nou, kisa Bondye bezwen nan men nou? Paske Bondye gentan gen tout bagay. Gloire à Dieu. Menm moun, tande wi, menm nou menm k ap bay Bondye glwa tou neglije, nou pa menm ka rive on time legliz. Nou pa ka, Bondye kreye nou pou nou louwe l wi, nou pa menm ka rive on time legliz. Lè n rive legliz lan, nou plis rete nan telefòn ke n bay Bondye louwanj. Men malgre sa, akoz Bondye li menm li kreye nou pou sa, nou oblije fè l, e malgre jan n fè l lan, paske sa fè m di, kisa Bondye bezwen nan men nou? Konbyen vyeya, konbyen vyeya ki nan syèl la avèk dè zanj k ap adore Bondye avèk dè son mayifik? Se sa k fè ke Jezi t ap pale o sèt legliz. M pa sonje ki legliz ki di, kote Jezi di konsa ke gon adorasyon ou pral bay a Letènèl, li pa ka tyèd. Avèk Lawodise. Amen. Li pa pran l ni tyèd, li pa pran l frèt. Men sa w pral prezante bay Letènèl lan, alelouya, se dife. Se tout rezon sa ki fè ke, tankou lè gon kesyon konsa k poze, nou oblije antre nan Bib lan, non sèlman pou nou kapab reponn li, e pa avèk konesans pa nou, men avèk sa pawòl Bondye di, epi avèk otorite. Ou konn wè lè yon moun ap bay yon repons, se konsa m pale tankou jan pastè di, e esplike nou, that lè w ap bay yon repons ou si de kesyon an, lè w ap di wi ou pa di wi, paske yon moun ki pa fin si de sa l ap di a l di wi. Oubyen l grate tèt li. Lè w ap poze kesyon, moun nan di wi, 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 se verite. Yes or for, you know, true or false, yes, yes, true. Li parèt li prezante l. Bon sèvitè, se pa pou di w. Gloire à Dieu. E m kwè aswè a, Bondye li menm ap ba ou limyè, l ap montre w kòman. Alelouya, ou menm, kounye a la, aswè a, nan espri pa w, ou bezwen mande Bondye pou l kapab ouvri espri w kounye a la, pou gen yon louwanj ki deklare nan ou, paske lè yon moun k ap bay Bondye louwanj, gen anpil kòd ki kase, paske pèp Izrayèl la pa ta ka antre an Jeriko si yo pa t ka bay Bondye louwanj. Amen. Miray Jeriko a pa ta tonbe. Li pa t ap tonbe. Se avèk louwanj e adorasyon. Se sa k fè ke, bon, e kòm nou bezwen retounen ankò sou sali, le sali se yonn nan pi gwo bagay Bondye te kapab fè nou menm lòm. Paske se lòm sèlman ki gen second chance sa a. Pa gen pèsonn moun nan syèl la, ni anba tè a ke nou menm lòm ki fèt avèk pousyè tè, ki dezobeyi lalwa Bondye, ki te nan dezobeyisans epi Bondye voye Jezi li menm vin mouri pou nou. Mèsi. Mèsi Pastè Evens, nou apresye sa e rete sou liy nan Pastè Evens, si w gon lòt avanse oubyen w gon lòt kesyon w vle ta ede fè limyè ankò, n ap tann ou ankò e nou toujou ou ka rele nan cellphone pa m nan kounye a la glwa de Dye. Mèsi Pastè e rete sou liy nan, nou pral sèlman pase 2 minit, nou p ap pase yon minit pou nou kontinye nan menm emisyon sa. Mèsi anpil, ke Bondye beni w. Yes, kòm nou t ap di, Pastè Georges ou nan liy nan yon segond, Pastè Georges ou mèt rete sou liy nan, n ap reponn. E nou di Bondye mèsi pou kesyon an, paske kesyon yo poze a leta ke limay, e non sèlman limay Bondye dwe fè pase, oubyen limyè sou la leson dwe fèt tou. Paske avèk kesyon sa nou vin wè plis bagay ki ka devlope pou plis moun konnen. Lè w bay Bondye glwa, lè w envite yon lòt moun, ou pale yon lòt moun de Bondye, sa vle di ou manifeste e responsablite w anvè sali a. E avèk nou Pastè Joy depi Ayiti, Bondye beni w Pastè Joy, kòman fanmi an ye? Dieu vous bénisse donc mwen salye nou, mwen salye tout ekip kap fè emisyon an donk mwen kontan mwen tap swiv m tap swiv an silans etid lan e deba a mwen donk mwen vle ou li yon tèks epi pou nou ta entèprete l ensi ke byeneme yo pou yo ta konprann li se Women chapitre 5 Romains chapitre 5 verset 12 anplis n ap li vèsè 14 e vèsè 15. C'est pourquoi, comme par un seul homme le péché est entré dans le monde, et par le péché la mort, et qu'ainsi la mort s'est étendue sur tous les hommes parce que tous ont péché. Humm Bondye beni w. Wi nou la pastè, ou t anlè. Wi sa vle di mwen ta renmen yon apwoch de vèsè sa paske nap etidye le salut. M ta renmen gen yon apwoch. E vèsè 14 lan di m konsa, Cependant, la mort a régné depuis Adam jusqu'à Moïse, même sur ceux qui n'avaient pas péché par une transgression semblable à celle d'Adam, lequel est la figure de celui qui devait venir. Et chers frères et sœurs, vous qui m'écoutez, donk, lè zen an te fin eklate an, si Dieu pa t fè le plan de rachat pou nou an la personne de Jésus-Christ, menm jan pastè sot di nan avanse l te fè yo la, mwen menm ansanm avèk ou fò n ta leve bonè pou n ta benefisye oubyen eritye sa yo rele le salut. C'est grâce à ce plan-là que Dieu fait, c'est grâce à cette grande provision-là que Dieu fait pou nou. Se sa k fè nou ka pale de salut. Sa fini pa fè m konprann. Donk nou pa ka neglije sali nou. Si n neglije sali nou, sa a li se yon enpak e yon se dezobeyisans tou e nou va n ap peye sa trè trè chè, trè trè chè. Sa vle di nou nan yon gran sijè la. Gran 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 sijè, yon sijè ki fè koule bokou dank dan se mond la. La kesyon de salut. W ap pran nan lè w wè w ap fè etid sali, a ki mande moun kòman fò w jere koze sali w, fòk ou jere sove kesyon sove al nan syèl ou, ale non je ne dis pas syèl, ale kote le Senyè di l al prepare kote l ap ye a, m pa konnen. Sa a, se pa yon kesyon ki, se pa yon bagay ki fasil non. Paske de nos jours la, moun yo plis renmen tande lè w ap fè yon etid ki di aprè nan 2 zèdtan ou pral delivre, nan 2 zèdtan ou pral jwenn yon viza, nan 2 zèdtan ou pral jwenn yon djòb ekselan. Afè kesyon sali an, a monchè fòk yon moun gen la crainte de Dieu donk pou kapab kenbe yon sijè parèy. Nou rann aksyon de gras a Seyè a pou sa e n ap tann, n ap swiv apwoch lan toujou sou radyo a. Bondye beni w. Si w gen, ou pa gen yon lòt bagay ou t ap avanse nan chapit 12 la? E nan vèsè 12 la? Paske vèsè 12 la, se li pastè Evens, frè Richemy, se ladan l m kwè kesyon frè Richemy an te soti, menm si l te li nan Ezayi. Se paske pa un seul homme le péché te antre nan lemond, e se pa yon sèl òm tou, e pa yon sèl òm tou nou sòm sove, e nou sòm kòm, e, epi kòm ou te di, nou, li rachte nou du fado. Exactement, sa vle di si le sacrifice, si le péché la, m ap fè yon apwoch, m pa konnen si y ap tande m, m ap fè yon apwoch, si Bondye te pote yon neglijans sur le péché, Le péché te antre certes par un seul homme, men kisa Dye fè pandan plen an, li pa kite l atè. Pastè, pandan w di sa, ou di, pastè, pastè Jòj, ou la? Wi, pas. Pandan w di sa, gon bagay k atire m la. Si lèzòm te gade sa byen w di a la, Bondye te pot yon, Bondye te pot yon bon atansyon avèk peche. Si l te asepte, a ou fin fè peche a, an m kite sa pase. Pas gen plizyè tèks ki biblik wi ki montre sa. Dye konn sa l fè wi, moun pa ka korije les sainte écriture non, Dye konn sa l fè. Si Dye se te mwen menm ansanm avè w pandan ke le péché était entré par un seul homme la nou t ap jete Adan. Dye pa nou t ap jete Adan. Ah, vwala! Se sa fè, e sa fè sali a vrèman, vrèman. Sa w fè a la, etid sali san syans ki fè l lan se soterioloji, gen anpil moun fòk ou monte pou konprann etid Donk le salut Dieu pa rejte Adan non le kontrè Dieu konstwi le peche d'Adan konstwi paske Dieu pran li fasone le peche d'Adan poul voye Jezikri kòm racha kòm kado bay lòm. Kòm kado paske nou te fin vann. Mwen menm ansanm avèw nap di c'est par la grâce que vous êtes sauvés. Par les moyens de la foi. Exactement c'est par la grâce wi que nous sommes sauvés. Yeah. Paske e de tèks ke byeneme yo avanse, pastè, paske nou sonje nou Bondye mare fache fache avèk nou depi nou fin dezobeyi. Enben sètènman. Men mare fache vle di a moun pa vle di abandone. Bon, sa vle di si Bondye pandan w di sa se la. Mare fache a yon moun pastè pa vle di abandone. Non men nou pa li vrèman pa. Èske mare fache vle di eksklizyon pastè? Mare fache vle di eksklizyon mwen fini avè w? Li just li vle di li pran yon distans. Paske w dezobeyi m. Mwen mare fache avè w an siy de koreksyon. Yeah, pou l ka te korije. Mwen mare fache avè w an siy de repantans. Yeah. Men nou di. Valè fwa Dye mare fache avè lòm, èske Dye jete lòm? Jamè. Non, paske li. Dye mare fache avè lòm, men Dye pa jete lòm non. Non, si l te jete lòm, paske li di, e menm jan w gade nan, ou di, e menm jan si w ta li nan menm Women chapit 6 la tou. E pa sa l di? M kwè nan menm, Women, nan menm Women chapit 6 la. De la gloire de Dieu. Men pwoblèm jodi a, pastè, se ke nou vle ke lemond konnen, piske lemond ap tande nou, nou vle lemond konnen ke pa gen sali nan okenn lòt non. Ditou, pa gen sali, Ak chapitre 4, 12. Yes. Pa gen e sa n bezwen lemond konnen, se pa yon kesyon de relijyon jodi a n ap pale w. Kòm ou te di, se pa yon kesyon de. Sa se aprè yon gaf ki fin do, ki fin fèt wi. Epi, e nou vle. Bon sa ki fè n ka repete nou sove a. Yeah, se sa li byen di. Paske m te di w, e pa yon etid piti non ki la, pastè. Paske gen anpil moun ki konprann plis ke sa li. Paske anpil, kòm ou prale, e m konprann se, sou, ou prale sou li, ou prale, but menm konn w ap ale kout, paske anpil moun pa konprann lenpòtans di sali. E sa k fè Bondye mete nan kè nou pou n pataje le sali avèk yon moun, paske nou gen plizyè chemen pou n al pase pou moun sa k bay sali a enpòtans. Pou konnen se pa gras ke w sove, ou pa t fè anyen pou li. E se sèlman le sang de Jésus sèlman k ka ba yon nonm, k ka bay yon moun k ap viv sou tè sa le sali. Yeah, men piske ou pa fè anyen pou li, ou dwe konsève, ou dwe sovgade sali w lan, paske se pa yon bagay mens afè li ye. Menm jan m tande pastè a t ap fè yon avanse, ofri yon olokos pa fasil, ou ta bezwen yon sakrifikatè pou ta al prezante, pou ta al prezante peche w devan l. Men nan avèk la, avèk la personne de Jésus-Christ ki ban nou gras lan, e men nan lè m peche, m al kote le Seigneur, j'ai péché, mon Dieu. Se la wi n ta dwe bay enpòtans avèk sakrifis siblim sa ke Jésus-Christ a fait pour l'homme, pou nou done, pou nou done le salut. Se sa li, vwala. E pa yon mens afè non li ye, paske se yon anpil afè li ye. Anplis li avanse, li di an vèsè 16, li di, Et il n'en est pas du don comme de ce qui est arrivé par un seul qui a péché, car C'est après une seule offense que le jugement est devenu condamnation. E se vwala, sa vle di, an restan. Mais que le don gratuit devient la justification après plusieurs offenses. Sa vle di, si yon moun ta rejte lagras ki vini pa Jezi Kris la, La, li pa gen, li pa gen a eskiz, kòm mwen te, lè m te fèk kòmanse a, m te di, tout moun ki pa asepte Jezi Kris, an aseptan Jezi Kris, e ki ta rejte sali sa, li tou dwat pou kote ki prepare pou lakondanasyon. Bon, la, se Bondye ki konnen, men m deja konnen avèk nwa su blan, an refizan daseptan Jezi Kris kòm Sovè, ou tou dwat pou sa nou rele lye ki rele touman etènèl la. Men dakò pastè. Dakò. Mèsi. Enpi pa gen rete avèk nou si gon lòt avanse ou va fè li ankò e pandan ke n ap pran yon ti minit de repo tou yon minit e nou mande si kèk lòt byeneme ta rele yo va rele nou a la glwa de Ok. Ok Bondye beni. M ap kontinye tann. Wi, byeneme, ou menm anvan ke nou ale nan poz la, n ap fè w sonje ke n ap pale di sali, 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 le salut. Se ou Jezi lè mwen gen dlo nan zye m. Se ou Jezi lè pitit mwen malad. Se ou Jezi lè m santi m pral tonbe oh. Aprè ou m pa gen zanmi. Byeneme Bondye beni w, nou retounen nan liy nan avèk sèvitè nou Djakaridou ki gen yon kesyon oubyen gon limyè kap apòte pou nou ansanm avèk ou sou radio House of Grace depi wap ki sitiye nan Jersey City, New Jersey nan 293 Pacific Avenue. Avèk nou Djakaridou Bondye beni w, kòman fanmi an ye, kòman wap pwoteje w anba kriz sa deyò a. Bondye beni w sèvitè. Gras a Dye nou anba zèl Seyè a. Gloire à Dieu. E nou santi nou byen kache paske nou kache anba zèl. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, mèsi Seyè. E nou salye ou e nou salye fanmi ou avèk tout lidè, tout manm legliz la ki sou liy nan, ki sou radyo a dij. E nou salye w de lwen. Nou resevwa l e nou retounen l a ou menm a tout fanmi an tou. Ke nou di Seyè mèsi paske nou wè w ap W ap ekspoze yon gwo sijè ki baze sou le salut, alòske mwen menm m t ap swiv avèk atansyon sijè ke w ap devlope la, e mwen gen yon kesyon ki baze sur le sujet avèk le verset 12 di kote ak le 4. Et qui dit, il y a de salut en aucun autre, car il y a sous le ciel aucun autre nom qui a été donné parmi les hommes par lequel nous devions être sauvés. Alò, kesyon pa m nan ap vini konsa, E mwen konnen, avan kesyon an, mwen konnen gen anpil moun ki bay valè avèk sa l achte pou lajan l. Yeah, sa l travay fè, sa l achte pou lajan li, l ba l anpil valè. E sa moun fè l kado pa twò enterese l. M ape mande, kesyon pa m nan ap vini konsa, e fas avèk legliz, byen ke. ansèyman, byenke etid biblik, byenke egzòtasyon, byenke predikasyon pa la parole de la vérité, e anpil moun legliz rete bèbè jiskaprezan, pa wè nan zye e limyè sou la parole de Dieu. M ape mande èske e se pa paske e se yon gras Bondye fè pou l sove lòm, e pa achte lòm achte l pou lajan ki fè yo pa ba l twòp valè? Se kesyon pa m nan sa. Èske se pa paske e paske yo pa achte l pou lajan ki fè yo pa bay twòp valè a sa? Paske se yon gras. E kesyon pa m nan, pastè, m ap tann ou abonde. Epi w ap rakwoche, epi si w gen yon lòt avanse, w a fè l ankò, oubyen si w gen yon lòt adisyonèl. Mèsi, sèvitè. Mèsi, se te Dyak Aridou ki te poze kesyon sa a. Nou tande li, byeneme. E èske se paske lòm ap chèche sa nou ta rele sa l achte ak lajan li, l toujou dou, m ap wè si m a repete l konsa, se swè mwen, se kòb mwen k mete l la, se kouraj mwen k bon mwen? Èske se sa paske levanjil sali a? Paske èske se paske se yon gras li ye ki fè mwen menm avèk ou oubyen nou pa ba l valè jodi a? Repons, si gen yon byeneme ki sou liy nan ki ta renmen avanse tou, n ap tann ou. N ap di nan telefòn nan ou ka rele nou. N ap di Djakaridou, nimewo 1 an sa w di a, kòm ou te gentan ba yon ti eksplikasyon, wi se paske lòm oubyen sèvitè sa oubyen sèvant sa, li rete, li toujou rete nan li menm, men li poko twouve sali. Oubyen li toujou rete nan sa nou ta rele lòm ki poko rejenere a. E yn fwa ke l rejenere, l ap konprann kisa sa vle di sali k fèt bay pa gras la. Se paske jan pastè nou yo sot eksplike l frè e kesyon an te vini an, si yo te konprann mizè ki te genyen lan tan lontan aprè la dezobeyisans, yo t ap ba l yon gran valè. E yo t ap ba l tout enpòtans li. Men yn fwa ke yo pa konprann, petèt, eskize lekspresyon m pral di a, gen se vini yo vini yo tonbe, yo lage yo lage nan legliz, yo pa menm konnen pou ki, kisa k mennen yo, kisa k mete yo la, yo dyès, e sa fè souvan nou chante, se gade m gade m wè m konsa. Men rezon pou mwen menm avèk ou ki deja Bondye fè nou gras li louvri zye nou spirityèlman, li fè nou konprann ke sali sa ki gratis la, se yon delivrans, se yon liberasyon, se yon amnisti, se paske jan pastè a sot di talè a, nou m pa t ap gen ase de bèf ak kabrit premye pòte pou m te pote ale, epi m pa t gen relasyon ankò paske m pa t ap jwenn moun pou ki te ale pote ofrann mwen bay ale paske liy nan t ap long, paske sa se youn nan rezon. Men lè m vin konprann benefis relasyon avèk Bondye a genyen an, e sa k fè mwen menm avèk ou ki konnen se benefisye nou benefisye, sa vle di ke se pa t pou nou l te ye premyèman, piske l pa t pou nou se gras, nou dwe ba sa anpil enpòtans, nou dwe sa ba l anpil valè. E li di, se sa k fè li di, Le salut est un don gratuit et immérité de Dieu. Sa vle di ke sa w sot li a nan Ak la, sèvitè a ekri pou l di w pa gen yon lòt mwayen. E sa vle di si yon moun pa bay sali sa a lenpòtans, konnen l pa bay lavi etènèl li, li pa bay kote letènite l pral pase a valè, li konnen l pa konn kote l prale tou. Si l konnen lenpòtans sali, si l ta, si l pa ba l valè, konnen se yon moun ki pa konn kote l pral pase letènite l. Men si l konn kote l pral pase letènite l, li gen onè, li gen responsablite pou l bay sali sa a anpil valè, paske l konnen sali a se sèlman gras ki ta ka fè l twouve padon anba pòpyè zye Bondye, apre ke gran paran nou te fin vann nou, yo te mete jouk nan tèt nou. Se sa sèlman m te ka avanse nan pwen sa. Djakaridou, si gon lòt bagay ou ta vle fè avanse, e si gon lòt byeneme k ap tande, ki gon lòt bagay ki vle avanse, n ap tann.